Bonjour, euh, bonsoir a pou nou tout, euh, sa pral de po ki kote, ou bie ki lè nou pral gen chans wè tan de video sa, e nan mi kwa se toujou zan mi nou fre nou mèok si Diyo, se yo imans e reyel plezi pou m kapab euh, ansa mak nou, euh, biye vini, e euh, nan nouvo video d'informasyon. Ekote, ti jwen sa, yo ken beli, mou fè di tasamble, mou fè di se van litap van bagay, mi nit. Le ou cheke wou misye, mwen gade kote l pou ton zam. Ouwa sa l fe zam nan? I pote l nan pie li, e vil pa son plastik. <coughs> e woud lin stanis, e vil me ton plastik son zam wil ki, ki mare nan pie l kon sa. Mwen bon, ek sa siye muska den djwen ni koun ya. Siye muska den djwen ni, mwen bo garanti l te ka, ka valan kon men. Se koun ya se si l obral di nap detwi ti jen et chetera. Men ti jen nan ba fe rispel. Se respel li pa fe, oui. Se ban nou kap detuti jen yo, non? Mbral do, ti sa imajin li mba montre nou, an. Le fe ke jodi a la, soti neg 5 second yo pa fasil. Soti neg 5 second yo pa fasil. Ya pou utilize tout astus pou wes si yo agen kontrol teren ya. Met asemble, la popo... E sa te fe lem moun polisye nan gang, sa fe mal. Paske si pat li anpil polisye nan gang, nou finan ba yi sa deja nan beya, oui. <laughs> Ton e bien. Hein? Eh? On, on atik m da pli ou patron, nek ki vide defan Claude la. Al defan patron al ot kote monshe. M don atik m ap li sou rezo nord-ouest. Koun yo ap pale franse ou menm. E pa li tebe ton paket nek de diplomasy. Hop, ge tan kon ne. Eh, e de avek. O, kon pati ge le gad doui. Eh, gad. Gad. Eh, kon san mi, kon san mi yot dim ke Matin tepe te kabou ya ya klod. Matin gen gad, on pati gad. <laughs> o, pe yi difisel. Gen pati e de, gen pati gad. A gen problem do. <laughs> Na ge tan kon pi devan. Ekoute. Ti jen sal mem. Le fe ke an sorti nek 5 sekonde vi ne pa fasil goun ya. Ki sak pase? Ebyen, el bagen zab nan men, le nan pi el di gen zab. Moun a gine di sa, stè le gine, le an pose mi se festyon, mi se di, me chef la, mpa, ne w pa wè zab nan men, mpa gen zab nan men, zab nan en nan pi am li, e chef la, l pa nan men. Mi se di rezon, e svedè. Mi se wak gen zab nan men, nan pi el zab nan e. Goun lòk tito w la, e by, ki sak pase? Tade wè? Mdou goun neg lan ba te ya, misye soumel misye. Mwen neg sa, nou bezwen ou mwen. Plüzyon, nou bezwen 50an neg kon sa nan polis la. Nou bezwen 50an neg kon sa. A zan informasyon mwen eh? gen. Neg yo te nan tap frape, nan blok Izo an ba. E neg yo pa dormi, e yo ap frape. Mwen Izo ba sou TikTok, tout, tout se bobine. Tout se, se, fa, se malis. Mwen neg sa. On fason pou kapap kom si intimide nou. Men la polis gen kontrol an tre sorti vilaj la. Pendan ap pali la. E men ki sa k passe sa ke, Monsie Relay Sanson, se konsal dil Relay, Monsie dil Relay Sanson, Pendan gon nèy o sot polisya sot depose de to alot komandan, Pour un petit repos. Et puis, le fait que M. Sonnet qui est bien formé, c'est de bonnes comme si mal campé, comme si M. Gon technique, il a détecté nexal va fin bon moun. Eh, on t'était, tout à l'heure, de vous t'être en côté, le cas où on nexal va fin bon moun, oui. Et de vous, il y a un le moun, na. et puis, il y va un bon moun. <laughs> Écoutez, j'ai un petit garçon, oui. Beau petit garçon, je bah, ne choisis pas de montrer l'image, Monsieur mais Mishye Edil Rele Sanson. E pi yo ouais, we mishye Kempe. Mishye Bien Bozor. Chapol nan tet li. Vien relax. Mishya Bagali. Kom si son neg ki, ki, ki nan la ouya ki avan. Ba ipa pat da pou yon ba di sal yo. E pi yo. Le patrou il a ou marke, misye, yo final li, oui, men goun li det di, misye, di polisye ou an fon tchek sou, misye. Pase nan, nan zon, misye, kampia, gen dè posibilite. Se swa, misye, vin kontrol etère an pou l'owe, pou l'owe, eske gen polisye gen patrou ya tè, ou bien, se an ten, misye, al fè bon kiddaping. Se dè opsyon zà. E li polisye a goun ba akidili, misye, an nou retounen, Un check, monsieur. pouvez ça ou faire? Ils ont pas montré, monsieur, au suspect, monsieur. ça dit, ils ont passé, au propos, passé, ils ont passé à aller. Et puis ils ont dit, bon, ils ont dit en check. Et puis là, ils ont ralenti, rapide. Et puis le temps, où monsieur, t'as de déplacer. Et puis il y clap, clap, ça m'a la main. Ils ont braqué, monsieur. Et puis là, ils dit, mais, so, bah, monsieur, dit à chef là, va, va, dit, monsieur, dit son technicien, a dit, celle, va, ça ressort ceci. Je vais en quinze pièce au eh, vous vu checker sur Monsieur Oh uh oh Regardez ouais Zab Monsieur Red Soul, il est bien relax Bien relax <coughs> Monsieur Fourreau neuf mètres clairé 13 cartouches Non mais lui... dans seul Ah a un problème Font coup de pied, font coup d'œil sur le téléphone. Monsieur, groupe 5 secondes. Clink 5 secondes. 5 secondes après un coup. Ça dit, pas ma là, la, la propos 7-0, sous gang 5 secondes là, OK <mérer> <méré> Mais monsieur, me dit déjà, même si vous 50 à 0, qu'on seul goal, nous besoin là. Peuple a obtenu ça fait. Pour le micro, là. Et pour gol, ça fait, on ferme une émission. Bonne semaine. <laughs> de wè gwen sa vèt, nou fèmè emisyon baske fòm prantike. Nou oui. fòm rive nan peyi a mal pou anti-gwag. Mwen kompren zan tout. Pandè mwen pale la la polis 7-0 sou bou l'mil. Ki donk, monsye, sou wè e monsye vin pale, man ti. Da monsye pak a soti fè woun pot. Gwen imajman pulye, pweter dapre emisyon sou paj mwen. Eske n sonje... On solda ki te nan tet ti char noa ke nan yo te sezi le leyon chal te chef polis lan. La yo te tuye pil swat yo an dan nan vilaj lan. Eske n sonje koko bete avek groz am ki pase devan lan? Ebi gon, yon tito yo ki te shita nan tet char. E, mapman dem, eske se pa misyo menm ki te tuye? Mpa ron ti n son janti jwen? Yo te asasine bol an merr. Moun sin souye bay sa, non? Le tege batay ant vilaj epi bas pilat. Na yo ekzekute pitian se promye ekzekusyon ke nou tap viv kon sa. <coughs> Mw, desole, moun tap palan pil paske muskaden te ekzekute zo poason. Ki son chev gang ki te swatyan de vilaj. Men eske nou sonje krim za? On ti...